Ban m rele Daphné Lagredelle. Fò m rele l. Daphné, kòman w ye? Non, m rele w pou m di w, èske w panse ke Prezidan Biden konn nan ki cho ke l lage gason ayisyen avèk anons sa ke l fè a? Kijan nan ki cho? Non, misye lage nou nan cho. Men mwen menm maten an m leve m gen yon ti klouk leve sou po bouch mwen. M pa konprann kisa ke l ye. M al mande manman m, manman m di m, oh oh, fanm kounye a ki gentan enterese avè w. Nan, lè m, non, m ap mande l plis kisa k rive m, di l paske bagay sa pa janm rive m. M leve maten an, m resevwa prèske 300 apèl m manke. M al sou Messenger m gade, anvayi avèk mesaj. Prezidan Biden fè anons li, kounye a la gon pil moun ou pa t janm tande, se lè sa w ap tande, Kòman w ye Mesye James? Ça va? M sonje w wi, m te reve w wi. Ala chans nou ta genyen si se ou menm nou gen nan vi nou. Mezanmi wo, Daphné, bon kote n gen lajan pou nou ap di pou n ta sponsor moun konsa w ap pale yo. Gon pil règleman yo mete pou afè sponsor moun sa. M nan cho? Non, m pa nan cho. M sot pale avèk 3 kout kannon pou verite. Misye di m ke lame amerikèn nan Marines, y ap chèche gason tankou tè sèk ki bezwen lapli. Yo bezwen omwen 300 mil gason ayisyen, tout laj. Nou pral travay nan bato anba dlo. Wi, bon, non, y ap byen peye, y ap byen peye pou 6 mwa. Lè nou rive n ap travay la, men sèl bagay nou genyen, nou p ap ka gen telefòn, nou p ap ka gen entènèt, paske w konnen se bagay top sekrè ke l ye. Sa vle di si medam yo ap chèche yon gason ayisyen wè l pa ka jwenn li pandan 6 mwa, se pa vle l pa vle sponsorize l. Se paske l ap travay. Epi lè n ap travay anba dlo, nou pa gen aksè a telefòn. Wi, wi, ah, mezanmi, oh, ah, enben. Ok, m gon lòt apèl la, m a rele w talè, ban m rele w talè. Ah, m p ap reponn moun sa. Enben, epi, ay, Biden panse l ka pran Ayisyen nan cho, pral gen sezon taks, li panse l ka pran nou nan cho, enben, gason ayisyen nou pare.